chéri. Woy, sa w gen la, babe? Moun nan rete la non, moun nan telefòn. Ou gentan konnen si w ta twonpe m, m pa t ap fout touye w. Men li cheri, ou pa wè? Ou pa wè yon moun ki ekri m m ap pale avè l wi. Yon moun ki ekri. Ou wè m di l yon bagay ki. A pa l di w cheri. Li pa ka di m cheri? Ou ka di l cheri a. Kòman? Li pa ka di w cheri. Kòman yon moun pa ka di m cheri? Non! Ou di w non, ou pran nan bagay cheri. Ki bagay cheri sa? Woy! Non, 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 non. Sa k ap pase w konsa? Non, non. Ou pa nan bagay cheri. Ou pa t nan eta sa. Ey, w ap bat mwen? M fout di w pa nan bagay cheri. Lage m. Lage m. Wè sa, epi w ta twonpe m. Twonpe m non. M p ap twonpe w. Mwen bagay cheri sa mwen m di w pa ka kou. Pa vin rann sou moun la non salopri. Bonswa ti cheri. Bonswa. Apa w vin la w ap di mennaj mwen cheri. Pa vin mouri la non salopri. Jimmy, ou kole twòp wi. Sa w genyen Jimmy? Sa mete w ladan l? Sa fout mete w Ou pa menm konn moun nan ou vin kole pou l sa l genyen Jimmy. M nèt site non l ou konn non l tou? Oh oh, m pa ka di sa l genyen. Sa w gen la? Mezanmi m wi m pa kapab. M pa kapab ba w verite a. Sa. Ay. Lopital m sòti la wi. Al ye. Yo di w pa rete, ou pa rete tan pou mouri salopri. M a resi manje pou kò m. Cheri m delivre. Sa w fout gen la? Jimmy e zanmi w mezanmi? Sa yo di doktè a di w pa rete anpil tan? Pito rete sa. Al ye. W ap viv ankò? Pi gwo imilye m nan jijèm. Pou sa m pral di. Kòman sa? Doktè a di m gen sida. Ah. Al ye la. Wap fout gen la, Jimmy gen sida e pa mwen menm non. Kòman l fè tès? Anmwey! Advèsè a pran kou!